Ok. Ah, ou pa t pou kont ou, ou pa t, alò, e pa t sèl nou menm yo te pran, non? Non, nou de, yon fi, yon gason, nou de. Men yo pa t bare, yo pa t mare figi w, non? Non, lè yo fenk mete nou nan patwòl la, yo pa mare figi nou, yo al mare figi nou sou wout Fwè a, yon kote k pa gen kay bò, yon kote ki gen espas, yo pran yon tep, yo tepe figi nou epi yo mare ponyèt nou. Ok. Men wout yo fè avè nou an, nou fè anpil, nou fè, m pa t gen lè, men kantite tan yo fè avè nou, kote yo prale avè nou an, wout yo fè avè nou an, se pa, li pa gen asfalt. Paske se yon wout pandan w nan machin nan, wi. Monchè, m pa, bon, m pa swete yon moun te ka viv sa m te viv la. Viv sitiyasyon sa. Paske mwen menm, m rete kwè genlè se mwen menm ki moutre yo fè sèks tou. Ok. Mwen gen 42 zan, gen bagay m pa t konn fè lè m te demwazèl, m arive fè yo. Non. Donk yo vyole w? M pa t konn fè sèks nan anis mwen. Yo fè m fè sèks nan anis mwen. Yo te mande m 60 mil dola. Premye fwa, yo bay 30 mil dola. Yo di yo mèt pote kòb la, yo kenbe kòb la. Yo pran kòb la, yo kenbe l, yo di fè rès la. Donk ou te rele, ou te rele moun? Wi, m rele moun mwen, paske ou konnen, se mwen menm avèk mesye avèk de timoun mwen genyen. Ok. Lè yo pa t konn, lè yo vini, yo, m gen nimewo tout moun lakay mwen, rele moun lakay mwen. Bon, se bagay fenomenal. M pa gen anyen ankò ki rete, paske se ti kay la m te gen, gon moun ki kenbe li, li pran. Men moun nan di m yon bagay, li di m konsa, fè kòb la m mèt ba li, l ap ban mwen kay la, li p ap achte kay la, paske timoun yo, li. Donk se kay ou ke ou. Avk tout lakou mwen vann. Ou vann? Wi. Yeah. Ou bon moun kenbe papye a, pa egzanp, non? Wi. Ok. Pou konbyen kòb? Li te prete m 30 mil dola. Premye fwa li te ban m 30 mil dola. Aprè sa pou l te ban m 30 mil dola, yo egzije m, yo di 30 mil dola y ap pran e 30 mil dola ameriken pou l ye. Oh là là. Yo te pran 30 mil dola ayisyen. Ayisyen, aha. Kounye a aprè sa yo vini yo fè nou bay 30 mil dola ameriken. E se yè, yè, yè bò zòn 4 è di maten, yo vin lage m Pon Sonde. Yo lage m Pon Sonde. Jis Pon Sonde? Wi. Yo lage m Pon Sonde. E se menm Pon Sonde a tou, yo di se yon seri lòt moun k ap vann kann. Non men kòman ou fè soti wout frè ou di ou wè ou fè, ou fè, Non, sa se wout frè yo te bande figi. Bande figi, wi. Apre sa yo kouri machin? Wi, m pa konnen anyen ankò. Pandan anpil tan? Menm gen moun k ap pale, kote yo mete m nan, m tande, m tande, m tande. Lè yo bay manje a pou manje, ou pa wè, ou mete men l, gen de fwa ou wè l gen pwa ladan l, men ou pa konnen kisa ankò. Si te diri, mayi moulen ou pran, ou konnen diri, mayi moulen, men ou pa konn sa k ladan l ankò. Men je w toujou ret bande? Wi, je w bande. Konbyen jou ou fè nan men moun yo? Depi 8 janvye. Depi 8 janvye? Wi, kòb mwen pa t kont. Se yè maten yo lage w? Wi. Donk tout lè sa je w bande? Wi, anndan nan fènwa, yo pa ba w aksè. Ou twalèt, ou twalèt atè a, aprè nan aswè, ou fin twalèt atè a, nan demen si Dye ve, e ou menm yo bay rad malgre je w bande a pou w ap bagay li, pou w ramase twalèt la mete nan sachè pou w bay pou y al jete. Ale se atè a nou dòmi nan siman frèt la, tout sa y ap fè avè nou, se atè a nan siman frèt la yo fè l avè nou. Wow. Bon, gen de odè w ap pran, moun k ap fonksyone avè w. E sa k lavi a, e sa e la pou m ta rive. M chèche, m te, m gen, depi yè la m t ap vini la, m t ap vini depi yè la. Yo di m radyo Eklè se sou wout frè, se Petyonvil, yo ban m tout bagay. Kounye a m ale m vini, gen yon moun ki te ban m 50 dola. M konnen Louko trè byen, Louko gen dwa pa rekonèt mwen, men m konnen w trè byen. Trè byen. M konnen fwè w, m konnen lakay ou trè byen, m se moun Gonayiv. Trè byen. Tout moun Madan Sen Jis yo se moun mwen, m konnen w trè byen. Ale di m di si gen moun ki di m pa vin di sa nan radyo, yo di m pa vin di sa pou sesi, sela, men m pa, bon mwen menm, m pa gen anyen ankò, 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 m pa t konnen si sa t ap rive m. M pa gen anyen ankò, sa vle di m pa ka kite l, m pa ka kenbe l, m pa ka kenbe l pou m rete lakay. Bon, ou bezwen rekanpe sou de pye w? Wi. Ou bezwen rekanpe sou de pye w. Wi. Bon, se pou di Bondye mèsi, e paske ou gen lavi. M pa konnen, m wè yo ban m konprime pou moun ki gen sida, m pa konnen. M wè yo ban mwen. Kiyès ki ba ou l? Jezi. Jezi ki yo? Yo fè tès pou ou. Èske yo fè tès pou ou? Wi. Yo ba w rezilta? Yo fè tès la mwen, men medikaman sa yo mwen yo ban mwen. Men yo pa ba w rezilta? Wi. Oh là là. Mwen se son doktè wi, jan mwen enfimyè a di m konsa, bwè, yo ban mwen yo ban mwen yon seri konprime Planid ki gen koulè blanch. Apre sa, yo ban mwen yon pakèt, yon ti bokal, yon pakèt lòt konprime. Kounye a, mesye an di m konsa, pou si m gen sida, pou m bwè. A, men li pa di w genyen l. Li pa di w genyen l kanmenm. Li t ap di w genyen l. Bon, entandi. E, bon, ou ka fè yon tès san pwoblèm. Non, men kanmenm, gon priz an chaj ki ta sipoze. Bon, e. Men m gen, m ap bay san jous kounye a, a no jou. W ap bay san nan anis, kòm ou pa t janm te konn fè sa? Non, m pa t konn fè sa. Nan anis w ap bay san? Non. Devan? Wi. Oh là là. Alò, n a konprann, anfèt, kesyon kidnapin nan, n a konprann sa. N a konprann sa, en. E, bon, madam, m konprann ke w ap kriye, men di Bondye mèsi ke w rete an vi, paske gen de moun ki pa gen chans soti an vi, ke yo asasinen. E. Yo bat mwen tou, yo bat mwen anpil. Yo bat ou anpil? Oh, yo bat mwen anpil, tout kò m se mak, yo bat mwen anpil. Tout do m. Poukisa yo bat ou? Poukisa yo bat ou? Ebyen, lè gen de fwa lè yo tout vini pou fè sèks avè m, m pa kapab. M pa kapab, m pa kapab. Maten, fò gen 2. Kon l midi, 3 oubyen 4. Aswè ankò, se mwen menm ankò. Gen de fwa lè m santi m pa santi kouraj mwen, yo bat mwen. Waw. Sa w ap mande, sa w ap mande jodi a, sa w ap mande la kounye a? Ou bezwen. M dwe, m dwe, m dwe anpil kòb. M pa t gen kòb sere, m pa m gen 2 timoun. M dwe. Sa vle di, se manje m konn fè, tout afè m la. M bezwen m rekòmanse ankò, menm jan m te kòmanse, wi. M bezwen rekòmanse ankò paske m 2 bra balan, m pa gen.